moun, aktyèlman kote m ap pale la, ki efreye pou tout ti bagay. Tout ti bagay efreye yo, tout ti bagay fè kè yo sote, e sa k fè, bi priyè yo tonbe nan nenpòt bwat. Paske yo mande nenpòt moun priye, paske sa y ap travèse a fè tèt yo cho. Men poutan, se yon eksperyans w ap fè ak Senyè a. Li vle ou menm pou w gen konfyans nan li. Ah zanmi m, se pou w gen lafwa wi, sitou nan yon tan parèy. Le Senyè fè mesye yo kite yon zòn ki stab e pou travèse nan yon lòt zòn ki enstab, nan yon lòt milye ki enstab. Tanpèt la leve, dlo melanje ak van, van ze mare, e l ap frape kannòt la. Dlo menm kòmanse ap anvayi. Pandan tout moun panike, Jezi ap dòmi. Amèn. Pandan tèt tout moun cho, men Jezi ap dòmi. E byeneme, Jezi ap dòmi, bon jan dòmi, bon jan dòmi. Dlo antre nan kannòt la, l ap dòmi. Amèn. Alelouya. Kannòt la ap sekwe. Jezi ap dòmi, bon jan dòmi. Bon jan dòmi. Bon jan dòmi. Jezi ap dòmi pandan ke dlo ap anvayi tanpèt la, ap anvayi kannòt la, ti bato a. Se pa blag. Jezi ap dòmi malgre disip yo panike. Dabò, dlo a pa leve l, van an pa leve l, mouvman bato a pa leve l. Nèg la poze. Amen. L'éternel était sur son trône lors du déluge. Nèg la poze. Li poze. Paske l konnen pozisyon l mennen disip yo la, se pou byen disip yo. E de bagay w ap travèse, se pou byen w. Bondye, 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 Bondye wè w ladan l. Men gen yon leson l dwe anseye w. Mezanmi se pa de kretyen ki plis konte sou moun ke yo konte sou Bondye. Se pa de kretyen ki plis gen zye yo sou sitiyasyon an, sou danje a, ke yo gen zye yo sou Bondye. Lè panik fin anvayi mesye yo, finalman yo sonje Mèt la. Paske sa n ap fè la, se Bondye ki vin lage nou la. Zanmi m, si kote w ye la, se Bondye ki mete w la, anyen pa ka fè w. Ou pa ka peri. Paske Bondye konnen w la. Lè nèg yo gade yo wè se vre, yo soti pou yo peri nan dlo a, nan kannòt la, epi yo rele mèt la, yo rele mèt la avèk yon raj, yo rele mèt la avèk yon kolè. Mèt, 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 men n ap peri, ou menm w ap dòmi. Men n ap peri, ou menm w ap dòmi. Zanmi m k ap koute m aswè a la, tèks la di nan Mak chapitre 5, vèsè 35 a 41, epi Jezi leve. Amèn. Jezi leve. Jezi leve. Jezi leve. Alelouya. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Gloire à toi Seigneur. Ou pa peri nan sa w ye a non zanmi m. Jezi gon leson l ap anseye legliz aktyèlman la. Se legliz son bann tan nan zòn de konfò, legliz son bann tan nan milye alèz. Kote ke legliz ap byen mennen, byen vire, byen manje, byen bwè. Ebyen, ebyen, aktyèlman la, fò n rele Jezi jan n dwe rele l pou n atire atansyon l. Passons à l'autre bord. M pa konn si w dakò avè m, tout moun egal wi kounye a. Milyonè, malere, moun klas bas, moun klas mwayèn, boujwazi, tout moun egal kounye la. Si gen yon malere k ap chèche mask, enben gran nèg ap chèche tou. Men, zanmi k ap koute m aswè a la, an se vandredi swa. Lè w twò alèz, ou pa tèlman sou bò Bondye non. Lè tout afè w ap byen mache, lè tout afè w ap byen vire, ou pa tèlman, ou pa tèlman sou bò Bondye non. Passons à l'autre bord. Kote w ye la, Letènèl ap tann nou la. E lè mesye yo rele Jezi, alelouya, mèt la leve. M di mèt la leve. Epi Jezi tande van an k ap fè bwi. Jezi gade lame a k ap ajite, li gade dlo a k ap ajite. Tèks la di, le Seigneur, il menaça le vent. Li kale je l sou van an. Amèn wi. Li kale je l sou van an. Il menaça le vent et dit à la mer, silence et tais-toi. Amen. C'est le Dieu créateur qui parle. Silence et tais-toi. Gen de bagay m ap pataje avè w epi answit nou pral rantre dans la prière, chers amis. Se paske sa disip yo pa wè, Jezi wè l. Lè Jezi kanpe pou li kale je l sou, il menaça le vent et dit à la mer, silence. Gen bagay Jezi wè, disip yo pa wè l. Jezi konnen tanpèt sa, li pa yon tanpèt natirèl. Dayè, nan sezon an, yo pa nan sezon siklòn. Nan sezon, yo pa nan move tan. Se moun Bondye k sou dlo a. Se moun Bondye k sou kannòt sa a. Epi tanpèt satanik sa a vini pou l chavire l. M pa konnen si m ap gen moun k ap dakò avè m aswè a si m di sa. Sa w wè k ap fèt la la tou, se yon fason pou fèmen legliz Bondye wi. Se yon fason pou fèmen pòt legliz Bondye. Se sa ki fè si n konn kòman pou n priye, dimansyon de fwa nou ka mete n deyò. Il menaça le vent et dit à la mer, Silence! Si mèt la menase van an, van an wè se kreyatè a k kale je l sou li, epi van an pe bouch li. Jezi pale a lanmè a, li di, Silans! Lanmè a fèmen bouch li. Et dit à la mer, Silence! Silans! Sispann bagay nou an la. Sispann dezòd nou an la. E pa Pyè ak Jak sèlman. E pa, e pa Matye, e pa, e pa Lik sèlman k nan bato a la. Je, mèt la, m la, tande. Nou genlè konn se te piyay. Enben m la. Ban m raple w ke Jezi avè w, tande mon frè. Jezi la, Jezi la, Jezi la. Jezi la. Jezi la. Senyè a la. Senyè a la. E pa sèlman Samuel ki te nan bak sa la. Legliz ou kite ki pou menase kowona a. Se legliz ou kite enfekte. Dezame kowona sa. Dezaktive l. O non de Jezi. O non de Jezi. O non pwisan de Jezi Kri. Alelouya. O non pwisan de Jezi Kri. Jezi ki te kanpe nan Lik chapitre 10 vèsè 19 pou l di, Men ki pwisans ke m ba nou. Nou va mache sou sèpan. Nou va kraze eskòpyon. Nou va mache sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Seyè men gon kowona k ap nwi m. O non de Jezi, m dezame l. O non de Jezi, m dezaktive l. O non de Jezi, m deklare l seche, li boule o non pwisan de Jezi de Nazarèt. Seyè m pa gen chaplè nan men m. Seyè m pa gen boutèy, gade, Seyè, se non w ou te ban mwen. Ou te ban m non w, mwen site non w. Ou te ban m non w, mwen site non w. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, viris kowona sa a dezaktive o non de Jezi, viris kowona sa a li dezaktive o non de Jezi, viris kowona sa a li inaktif o non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi. An Itali kounye a, m site le non de Jezi. Amèn. M site le non de Jezi ki pwisan ase. M site le non de Jezi. Alelouya. Le non de Jezi. E m deklare gerizon nan peyi Itali. Nan tout peyi a nèt. Nan tout peyi Itali, gerizon. Nan tout peyi Itali. Nan tout peyi Itali. Nan tout peyi Itali. Seyè met o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Kowona m dezame w o non de Jezi. M dezaktive w o non de Jezi de Nazarèt. Jezi k ban m pouvwa nan pawòl li. Amèn. Jezi sa a ki di, gade, et rien ne pourra vous nuire. Kowona, ou nwi nou twòp. Tonbe e boule o non de Jezi. M atake w an Itali. M dezaktive w an Itali. M minote w an Itali. M rantre Etazini o non de Jezi Kri. M fè menm bagay la. Seyè fè m jwenn kèk moun k ap ede m priye. Fè m jwenn kèk moun lè m febli ki pou ede m kite men m anlè tankou Moyiz. Alelouya! Tankou Moyiz. Wi Seyè, tankou Moyiz lè men l te febli, fè m jwenn kèk moun ki pou ede m pa lafwa non. Fè m jwenn kèk moun ki pou ede m kwè non Seyè. Fè m jwenn kèk moun k ap ede m pote chay sa a pa lafwa non. Seyè, Seyè tanpri, tanpri, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi Kri, wi, wi, m dezaktive, amèn, alelouya. Minote, brile, alelouya, kowonaviris sa nan tout peyi Itali. Seyè, very soon, fè m tande yon lòt nouvèl. Seyè, tanpri, fè m tande yon lòt nouvèl, fè m tande yon lòt rapò sou peyi Itali. Jezi, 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 o non de Jezi, Ozetazini, nan tout Etazini an, nan tout state yo, O non de Jezi, m dezaktive kowonaviris sa. O non de Jezi, nan lopital yo, nan chak kò imen, m dezaktive kowonaviris sa. Seyè, Seyè, Seyè tanpri, Seyè tanpri, tande vwa m aswè a, paske m priye w o non de Jezi. M antre Lafrans, m antre an Angletè, mwen.